politisyen, gen de moun ki sèvi avèk ensekirite a pou endekse senatè la kòm de moun ki sanse te responsab ensekirite nan Ba Latibonit. Erezman, jodi a, donk, jan m te di l talè a, lajistis sanse di mo li, òdonans yo soti, donk senatè a pa enplike nan kenn move dil, nan kenn move bagay, men jodi a li mete pye l atè e pou li ede Latibonit soti nan pwoblèm ke li ye la, pwoblèm ensekirite a. Senatè a, jan tout moun konnen li, te gon plan de sekirite ke li te pwopoze depi sou gouvèneman Ariel Henry a. E on plan ke yo te rejte. E li te pwopoze l egalman avèk manm CPT yo, pa t mete l egalman an aplikasyon. Jodi a, avèk gouvènman Fils-Aimé a, gon franj nan gouvèneman sa a ki konprann ke jodi a nesesite pou yo gade plan an, pou yo wè kòman yo ka aplike plan an. E se sa k fè jodi a, franj nan branch gouvèneman sa a ki aksepte sa la, donk se li ki an aksyon o nivo de Latibonit e ki kòmanse pote rezilta. Nou genyen senatè Youri Latortue, yonn nan moun ki angaje l pou batay kont gang, ebyen yo te pran li, y ap akize l de tout sòt. Li menm, li te kanpe, se vre, li pa t pale. Te m di non. E senatè Latortue te vin mande pou yo voye 10 cha blende nan Latibonit pou konbat gang. Menm jou l fin fè deklarasyon an, ou jwenn yon chèf gang ki reponn, ki di wi, se li menm ki te mete gang nan Latibonit. Pandansetan, mwen menm pèsonèlman k ap pale avèk nou la, mwen te sou yon radyo nan Gonayiv ki rele La Voix du Peuple, ki genyen kòm pdg li, Jolifet Séjour alyas Blada, li te fè entèvyou ansanm avèk chèf gang sa a, chèf gang nan di li pa genyen okenn relasyon ansanm avèk senatè Youri Latortue. Ou ka konprann, pandan senatè a fin mande blende pou kraze gang, ebyen, li mete li avèk de politisyen malveyan pou yo wè si yo te ka detwi senatè a. W ap swiv menm bagay la. Kòman pandan senatè a retounen ankò la, li di l ap mete pye l atè nan batay pou kraze gang nan Latibonit, se menm lè a tou, ebyen, frè e ansyen chèf gang nan ki vin pase kòm chèf gang, vin jodi a, li fè deklarasyon. Nou ka konprann. Sa sa vle di? Sètadi, se menm laboratwa a k ap travay kont senatè Latòti. Nou tout nèt nou wè l, lè a rive. Klòch la sone. Papa depatman an frape pye l atè pou l di ensekirite jeneralize sa a, ensekirite pwograme sa a, ensekirite pèpè sa a, fòk sa kaba. E li di l klè nan plizyè odyo, nan plizyè videyo li difize, li fè konnen ke Se pa pou san rezon, jounen jodi a, yo te met chenn nan pye l, yo te met chenn nan men l, ansanm avèk yon ansanm de sanksyon pwograme, yon ansanm de sanksyon kote ke yo te fè konminezon pou ke yo te kapab anglouti senatè a. Jounen jodi a, li goumen, li batay, Dye mèsi, li met tèt li deyò pou m di, Ayibobo, pitit Latibonit pa konn pèdi! Batay! Pitit Latibonit pa konn pèdi! Batay!